Bonjou, bonswa, oditè ak oditris tout kote w ap tande jounal Zantray sou Radyo Zantray. Jodi a se twazyèm e dènyè sòti nou pou semèn sa. Depi w tande tèm sa, se sèvitè ou Olondye Odelmon Premye ki pote pou ou tout dènyè enfòmasyon nan aktyalite a pou ou san fòs kote. Premyè pwen nan aktyalite a, pwogram prezidan ameriken Joe Biden ki deja pèmèt plis pase 60 mil ayisyen rantre nan peyi Etazini devan lajistis nan eta Texas. Se yon gwo batay ki genyen devan tribinal pou konnen èske pwogram sa ap kontinye oswa èske l ap kanpe. Nan jounal sa, nou pote pou ou anpil enfòmasyon enpòtan sou dosye sa ki bay anpil kè kase, rete branche. Dezyèm pwen nan aktyalite a, gwo desepsyon pou premye minis Ariel Henry aprè gwo anons sa delegasyon Kenya prezante devan Ariel ak tout gouvènman ayisyen an, bagay sa se yon gwo kou, se yon gwo kou pou Ariel, anpil moun menm ap mande èske Ayiti pa pran nan gwo konplo. Oditè, oditris rete la, nou pral pote anpil enfòmasyon sou dosye sa pou ou. Twazyèm pwen aktyalite a, nan peyi Larisi, peyi Vladimir Poutine nan, fondatè gwoup Wagner a ki se Yevgeny Prigozhin pèdi lavi li nan yon aksidan avyon ak lòt 9 moun ki te nan avyon sa, ki te sòti nan vil Moskou pou ale Senpitèsbou. Bagay sa fè anpil pale nan tout gwo palè nan lemond antye. Sa se yon dosye enpòtan tout jèn entèlektyèl yo, etidyan an relasyon entènasyonal, dwa ak syans politik, mwen konnen sa enterese nou anpil. Rete branche, nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou ak pèmèt ou konprann pi byen kisa gwoup Wagner a ye nan jounal. Katriyèm pwen nan aktyalite a, Kathleen Desmarattes Kitkat ki se animatris vedèt ak PDG Haiti Biographie trennen Hervé Laplante, tout moun konnen kòm PDG ak animatè prensipal Laplanta Show devan lajistis nan eta Florid pou difamasyon. Koze fè anpil pale sou tout rezo sosyo pandan semèn sa. Sa soulve anpil deba sou kijan moun k ap itilize rezo sosyo ta sipoze konpòte. Talè, n ap pote plis detay pou ou sou dosye sa. Senkyèm pwen nan aktyalite a, Lamèri vil Okap lanse konkou pou konble plizyè pozisyon pou moun travay nan lakomin vil la. Anpil moun di yo swete se pa yon kanpay de cham k ap fèt, men yo swete se konkou serye k ap fèt pou pèmèt jenn fanm ak jenn gason ki depoze CV yo jwenn travay daprè konpetans yo. Men se pa yon bagay ti zanmi k ap fèt. Oditè, oditris, rete branche nou pral ba w plis enfòmasyon pou di w tout pozisyon travay sa yo ou ka depoze CV. Oditè ak oditris Jounal Zantray, pa bliye abòne chanèl YouTube la, w ap koute jounal la, lè w fè sa, w ap pèmèt fanmiy lan grandi, n ap rive pi byen sèvi w chak jou pi plis. Oditè ak oditris, men devlòpman enfòmasyon cho sa yo nou pote pou ou. Premyè pwen nan aktyalite a, pwogram prezidan ameriken Joe Biden ki deja pèmèt plis pase 60 mil ayisyen rantre nan peyi Etazini devan lajistis nan eta Texas. Yon tan aprè prezidan Biden te vini ak pwogram sa, te genyen 20 eta replibiken ki te deside trennen gouvènman Biden nan devan lajistis. Se ayè jedi a ak jodi vandredi a pwosè sa ap dewoule nan Texas. Yonn nan rezon ki fè bagay sa bay anpil kè kase se paske dosye a tonbe devan yon jij replibiken. Pwosè sa ap fini jodi a si tribinal deside pwogram Biden lan pa legal, w ap wè pwogram lan tou kanpe. Nou ka imajine kòman sa bay kè kase tout moun ki deja enskri nan pwogram sa ki poko vini. Se yon dosye n ap swiv pou ou. Rete toujou branche Radyo Zantray pou enfòmasyon sou dosye sa. Dezyèm pwen aktyalite a, gwo desepsyon pou Premyè Minis Ariel Henry aprè gwo anons sa delegasyon Kenya prezante devan Ariel ak tout gouvènman ayisyen an. Gouvènman ayisyen an t ap tann se lòt peyi k ap vini konbat gang pou yo nan peyi a. Delegasyon Kenya di Ariel, lè n vini Ayiti, djòb yo se pa pou goumen ak gang. Yo sèlman prè pou yo sekirize ayewopò Pòtoprens, gwo bildin leta, wout nasyonal yo, misyon yo pa pou ale goumen ak gang. Bagay sa tris paske tout Ayisyen toujou panse se etranje k ap vini chanje peyi a pou yo. Yon dosye n ap kontinye swiv pou ou. Twazyèm pwen nan aktyalite a, nan peyi Larisi, peyi Vladimir Poutine lan, fondatè gwoup Wagner a ki se Yevgeny Prigozhin pèdi lavi li nan yon aksidan avyon ak lòt 9 moun ki te nan avyon sa, ki te sòti nan vil Moskou pou ale Sen Petèsbou. Nan lang fransè, nou konn tande yo itilize tèm privatisation de la guerre. Gwoup Wagner parèt sitou depi nan gè peyi Lasiri. Gouvènman peyi Lasiri te angaje gwoup ris sa pou ede l konbat e genyen lagè sa. Malgre de peyi tankou Etazini, Angletè ak anpil lòt peyi Ewop te mete ansanm pou te jete rejim Assad la, yo pa t rive pase gwoup Wagner te kanpe pou ede gouvènman. Depi plizyè lane, gwoup Wagner trè prezan nan plizyè peyi Afrik. Sa pèmèt gouvènman yo mete Lafrans ak lòt peyi kolonizatè deyò nan kontinan. Fondatè Yevgeny Prigozhin ak gwoup Wagner batay tou nan gè Ikrèn-Larisi. Se mesye sa ki mouri nan aksidan avyon sa, anpil moun akize prezidan Vladimir Poutine kòm kwadizan li gen men tranpe nan lanmò sa. Katriyèm pwen nan aktyalite a, Kathleen Desmarattes Kit Kat ki se animatris vedèt ak PDG Haiti Biographie trennen Hervé Laplante, tout moun konnen kòm PDG ak animatè prensipal Laplanta Show, devan lajistis nan eta Florid pou difamasyon. Si Laplanta pèdi pwosè a, anpil moun di li riske sibi menm jan ak Morvan. Senkyèm pwen nan aktyalite a, lamèri vil Kap Lamèri vil Okap lanse konkou pou konble plizyè pozisyon pou moun travay nan lakomin vil la. Anpil moun di yo swete se pa yon kanpay de cham k ap fèt, men yo swete se konkou serye k ap fèt pou pèmèt jenn gason ak jenn fanm ki depoze CV yo jwenn travay daprè konpetans yo, men se pa yon bagay ti zanmi k ap fèt. Men lis travay ki disponib yo, Direktè jeneral, chèf dè resouzimèn, chèf kontab, teknisyen kontab, direktè dè travo e ekipman, responsab dè zekipman kolektif, responsab enfòmatik, sekretè, chèf de sekirite sivil, kontwolè entèn. Pase depoze CV ou nan lokal lamèri ki nan ri 20 F G, Okap depi jodi a jis ka 15 septanm. N ap anonse tout fanmi ak zanmi fineray Claudette Pierre ap chante nan Okap madi 29 dawou. Tout moun ki nan peyi etranje ap ka swiv fineray la an dirèk nan chanèl YouTube ak Facebook Zantray Piyad. Jodi a n ap swete jwayez anivèsè de maryaj a mesye e madam Yvon Richard k ap selebre 10 zan depi yo marye.